Vyolans fizik ou seksyèl, se lè moun nan itilize de jès vyolan nan objektif pou blese w, sa ki trè danje anpil fwa ki konn debouche sou lanmò, kidonk, se pa yon bagay pou nou tolere. Men kèk egzanp vyolans fizik ou seksyèl yon moun ka sibi. Lè w pran yon souflèt, lè patnè w la ba w yon kout pwen, kout sentiwon oubyen nenpòt sa l ye a, lè l rale w nan cheve oubyen pouse w. L ap fòse w fè sèks kont volonte w. Sitou, anpil gason panse fòse yon fi kouche avè yo kont volonte fi a fè yo galan pou sa. Epoutan, se vyòl li ye. Dezyèmman, vyolans sikolojik se ansanm de zak oubyen konpòtman ki vize pou rabese oubyen denigre viktim nan. Pa egzanp, lè patnè w la ap di w de bagay pou denigre w tankou joure w sou pati jenital ou, joure w ou ensilte w an piblik ou an prive. Pa egzanp, lè patnè w la fè w de menas ke l ap pibliye foto toutouni w te voye ba li oubyen videyo kote w te nan relasyon seksyèl, elatriye. Tout sa yo ka detwi w sikolojikman e yo se vyolans sikolojik. E ka sa yo repete anpil nan sosyete ayisyèn nan nan dènye tan sa yo. Vyolans ekonomik, se lè moun ou avè l la pran kontwòl tout kòb oubyen tout byen ki genyen nan fwaye a san w pa gen kontwòl anyen, kote ou pa gen dwa ak anyen si se pa li ki ba ou l. Ou menm k ap sibi youn nan sa nou sot site la yo, pa kite l pita, paske pita ka pi tris pou ou. Ou dwe pran yon desizyon kounye a menm pou sove lavi w e mennen vi ke w merite a. Ou menm ki pran abitid nan komèt youn nan move zak sa yo nou sot elabore la yo, li pa two ta pou chanje. Paske mal ki fè nou mal la, se pa mal ki rive nou an, men se mal nou fè ak yon lòt moun.